Ban m di w, cheve te kòmanse ap tonbe nan tèt mwen. Bon, kite m di w non menm, menm, menm. Sa k pase tèt ou la? Akoz vitamin C. Sa gen cheve w fè konsa, pa gen bwa lòt bò a? Vitamin P. Epi an menm tan, l ap pase moun nan farin, oubyen l ap woule moun nan farin. Vitamin P a, doktè a te di m pou m pran anpil papay. Ok. Kèèt, gade yon pawòl mesye. Vitamin C avèk anpil sitwon. M kontan de sa. Lopital jeneral, tout lopital kraze la. E vitamin P ankò pou pwason. Black Kreyòl nan zòn nan. Aranje w tande! Answit. Doktè voye m al manje anpil pwason. Pase di nan pwason ap jwenn anpil yòd. Epi nan papay, vitamin P. Black Kreyòl nan zòn nan. Aranje w tande! Pa gen istwa. Nan papay, vitamin P. Kounye a, kiyès ki met bagay sa nan tèt ou? Kounye a la, mwen menm mwen m al manje yo epi m al bwè bon ji papay. Men Medjy, pou Medjy enposib vin mande m. Bon, sa l pral fè? Bon, lè a yon nèg chòv ou ye. Bon, e ou menm? Ou wè tèt ou kale wòz. Mwen, m pa t ap kapab, mwen. Tèt kale pa t ap al avè m. Ou menm ki bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, ou bezwen pou moun wè biznis ou plis, ebyen kontakte Black Creole nan nimewo sa yo. Ok, je t'embrasse, bisous. Aranje w tande!